Bonjou, bonjou, kòman nou ye? Jodi a se vandredi, wikenn li ye. Anpil moun toujou di wikenn se wikenn nan tout peyi. Ban m di nou yon bagay. Malerezman, n ap pèdi Ayiti. N ap pèdi Ayiti, se yon pwoblèm n ap di il fut un temps, kote bout zile ki te gen non Ayiti. Kote ke n te gen yon istwa ki te tèlman bèl, tout moun te anvye nou. Paske kòman pou moun te ka fè di m lòt la resi rive an Ayiti epi depi l annik rive a DCPJ di li jwenn lòd pou yo arete l. Lòd nan men kiyès? Kòman li jwenn lòd pou yo arete l la? Valè moun yo konn depòte sot Etazini ki te nan prizon. DCPJ konn tou arete yo. Nèg lè yo vini a se fanmi yo al jwenn. Valè depòte konn gen la, yo konn tou arete yo. Ah, kòm malerezman e pa peyi n ap fè, afè pa nou n ap regle. Men lè n ap vle fè peyi a, l ap twò ta. Paske sa pa gen okenn sans. Mezanmi. Bon, franchman, m pa janm ta di. Paske se kòmsi m santi tout kò peyi a malad. Yo fè yon jan, kounye a la ou pa genyen ni jistis k ap fonksyone, ou pa gen ni edikasyon k ap fonksyone, paske menm inivèsite ap fèmen pòt yo, ou pa genyen okenn meri k ap fonksyone, ou pa gen palman, bon, menm prezidan ou pa genyen, ou pa gen menm prezidan, malerezman, ou pa gen pyès moun. Yo jis mete yon moun la a ki jis ap di à vos ordres, ki jis ap respekte lè yo pase yon lòd epi pou yo egzekite sèlman. Se sa k fè mwen menm m ap toujou di nou, menm lè BSAP te ka gen tout ti enkonvenyan k ap pase antre yo menm, yo jis bezwen pou moun ankadre yo. Sa k fè sa? Paske kò sa a, ki se polis, DCPJ, tout sa nou bay non kote a, yo sou twòp zòd, yo sou twòp moun k ap di sa pou yo fè e moun ki pa nan enterè peyi a. Konn sa m di w la? M pa di petèt mesye a pa t komèt kèk bagay non, se pa sa m vin di la. M pa vin ap defann Guy Philippe, m pa di l pa merite pou l pije pèn li, men yon sèl bagay m ap di, si misye pa t ap bon pou nou, li pa t ap genyen tout kontrent sa yo. Se paske l ka bon pou nou ki fè kounye a la gen tout kontrent sa. Yo rive yon moman ke yo pa ka kenbe lòt bò a ankò, malgre fè l fè yon bann tan pèdi lòt bò a, kounye a la menm menm yo vin revoye l ban nou ankò, y ap fè nou fè makak. Donk mwen menm, depi se moun m wè ki parèt tankou yon sen, ki parèt tankou yon zanj nan zye moun sa yo, nan zye Tonton Sam, nan zye gran peyi yo ki vin fè m kwè ke moun sa yo pa gen okenn peche, se moun sa m ta dwe pè. Sa k fè mwen menm, m ka lapide men m ap di l, notre cher Moïse Jean Charles, li genyen, m pa konnen, sa twò bizarre kòmsi nan tout ankèt li parèt kòmsi li pa janm fè anyen. Non, m pa kwè l konsa. M panse ke si yo vle fè nou kwè ke li sen, se paske li pa nan avantaj nou. Nou konprann? Donk, e nou se gran timoun, nou travèse lari pou kont nou, nou konn sa ki bon pou nou. Moun ki te bon pou nou an, m pa di Jovenel Moïse était un saint, m pa di l pa t fè kèk ti deriv li. E youn nan bagay m toujou te repwoche li, m di malerezman li te gen twòp, bon m pa konn si li te gen anpil kòb, men li te gen ti mwayen ke li te ka fè kanpay li pou kont li, nan l eseye pran kòb nan men boujwa yo, donk kounye a li oblije vin pa ka fè sa l ta vle fè. E lè l te vle fè a, malerezman li te itilize yon movè taktik. Li te konn pale twòp, prefere li t ap fè bagay li an silans. Kounye a li t ap pede pale, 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 kounye a tout moun yo vin fè tout moun leve kont li. Ou wè travay Arab la ap fè kounye a, se lè Jovenel te vivan pou Arab te mache fè sa, oubyen pou li menm pou li te peye yon moun ki te enfliyansè pou al mache montre zèv li. Mwen gen bagay mwen wè Arab la montre, m mande m èske se vre, paske bagay sa yo nou pa t janm tande yo. Afè m di nou, medya yo an Ayiti a, se pi gwo ènmi nou. Si pa t gen rezo sosyo yo, nou pa t ap janm ka konn anpil bagay k ap pase. Sa k fè m toujou di nou, menm lè gen kèk mesye ki enfliyanse sou rezo sa fè kèk ti fay, pa twò lapide yo, paske gen de bagay nou konnen, se gras a yo nou konnen yo. Nou t ap konnen yo gras avèk medya sa yo. Paske gen medya jiska prezan ki pa admèt ke prezidan t ap fè. E prezidan te fè twòp bagay kounye sa k fè l mouri. Donk, si l mouri, fò ke m di w, m pa kwè ke l ta mouri. M pa kwè l ta al la chase, l ta kite menm anviwònman l trayi l, pa menm rann kont menm. Donk, mezanmi, si nou vle fè peyi, nou dwe fè yon jan. Nou vin twò lach. Bon, m panse nou pa t janm brav, paske moun ki te ban nou endepandans lan, li pa t yon Ayisyen. Paske se Afriken yo te ye. Nou ta dwe ap eseye alye nou avèk Afrik. Oubyen alye nou avèk lòt peyi nou konnen an, sa ki gen in ki fini nan non an, sa menm tonton Sam pè a. Gade koze m ap pale. Donk, sa fè gen de bagay menm lè m pa ta dwe pran risk di, men se kòmsi ou renmen peyi sa twòp. Ou renmen peyi, mwen m pa konn si tout moun, si tout moun te renmen peyi a, yo t ap fè plis. Gen moun ki ka fè plis. Gen moun ki ka fè plis pou peyi sa. Pa kite l peri, mezanmi. Peyi a fin ale nan men nou. Tankou pil pwogram sa yo nou tande a, on bò li bon, men se soulajman y ap ban nou jis pou nou ka rete nan mizè a, fè kèk moun ale, epi on bon lè w pa konn kisa yo ka fè, yo ka deklanche yon vye bagay natirèl, katastwòf natirèl degize. Epi pou yo fè sa yo vle fè, mezanmi. Si peyi a pa t gen richès ladan l, tout moun pa t ap vle foure bouch ladan l konsa. Peyi a gen richès ladan l. E zile a menm yo bezwen. Men bò dominiken yo, moun yo p ap vin pran nenpòt tenten nan men yo. Men se nou k pi nayif, se nou k pi egare, se nou k pi enbesil. Se sa k fè kounye a yo plis ap destabilize pa nou an. E sa k toujou enèvan, sa m ap toujou di an, se lè yo itilize ou menm ankò pou yo ka destabilize w. Yo itilize ou menm ankò pou yo ka kraze peyi a. Yo itilize ou menm ankò pou w ka al goumen anfas parèy ou. Donk imajine w gade yon bagay k ap fèt la Wanament. Ou pa ka pou nan zòn anviwonant Wanament kounye a pou w ta aksepte vin pran kòb, vin pran zam pou w al batay kont peyi w. Zansèt yo te konn pran zam pou yo ka batay pou peyi yo. Pa gen kesyon o non ou gen kèk tan ou pa vann ou grangou bagay non. Sa e nan lespri w li ye. Gen tout lòt bagay ou ka fè ki pou ba w manje. Si n konprann. Donk, nou pa ka chita san sa pa fè nou mal pou yon peyi ap degize konsa. Donk, li pa fè sans. Lè ou tande pou di dcpj jwenn lòd, lòd nan men kiyès? Hum? Ebyen kounya la menm poukisa nou chita nap kite moun yo itilize nou? Yo itilize tout enstitisyon yo nèt yo kraze yo. E sa ki swadizan di ki egziste yo toujou se yon bann tchoul, yon bann restavèk, yon bann san pidè, yon bann vandè de patri, yon bann trèt ki ladann. Nou serye? M pa kwè n serye non. M panse franchman nou pa serye. Mezanmi peyi a bezwen nou. Yo vle elimine nou, yo vle elimine istwa nou, yo vle fè nou bliye istwa nou. Yè m t ap gade sou yon paj ki di konsa ke gon bagay ki dwe fèt paske sa yo esplike Dominiken kòm istwa, e pa sa yo esplike nou kòm istwa. E malerezman istwa nou an se fransè ki t ap ekri l, imajine w. Yon moun ou fin venk, li chita li ekri istwa pou ou. Sa li pral di de istwa w? Ay malerezman, c'est notre cher pays. Se peyi nou an sa. Se sa nou gen kòm reyalite. Se kòmsi menm lè te konn vle goumen avè nou pou yo destabilize nou, men nou fasilite yo latach. M di nou pa bezwen bagay non, nou se yon pèp ki soumi, nou se yon pèp ki egare, nou se yon pèp nou pa atache avèk tè a ke sa, se la yo lage nou, men li pa pou nou. Nou pa gon amou pou li. W ap wè Afriken an di w li vle sove Lafrik, li vle pwoteje Lafrik, li vle goumen pou Lafrik. E nou menm? Èske nou prè pou nou goumen pou Ayiti? Èske nou prè pou nou ka kite ti bout viza nou an koupe pou Ayiti? Ou menm ki tou politisyen, kisa w fè deja nan kominote w la, kisa w fè nan awondisman w sòti a, kisa w fè nan ministè yo mete w la? Malerezman, repons sa a m pa kwè yo youn nan yo genyen. Paske si nou te kòmanse poze tèt nou kesyon sa yo, epi ti politisyen ki fèk ap vini yo, gade kòman Lambert, gade kòman tout moun sa yo ap fini. Ou wè blan an, li itilize w tankou yon kann. Lè l fin Asalan li pran ma a, li jete l. Yo pa ka vale ma, yo pa ka vale ma kann. Men se sa y ap fè avè nou la. Lè ou fin moulen l, moulen l, moulen l, aprè li pran ma a, yo jete l. Se te yon fyète, ou m fè yon bann tan, 25 an ap travay avèk blan an. Ebyen blan an jete w tankou yon vye ma kann. Ou pa gen regrè? Bon, m toujou gen regrè paske jan m wè w kanpe a, ou genlè gen anpil regrè. Men nou menm k ap vini an, swiv sou yo, mezanmi, pa al vann peyi a, paske yo pral fè nou menm jan tou. Bòn fen jounen.